Choline, ta sanble jwèt la gate wi, paske m wè pou jan manman Izibrik antre anndan kay la la, l ap bat Izibrik aswè a kanmenm. Pa de move l pa move non, se swa youn touye lòt. Ta sanble, Ti Choline, fòk nou ta al nan kwen kay la pou n al gade pou n wè sa k ap pase wi. Ah, Sisèt, m kòmanse panike wi mwen menm. Pou jan m wè madan Izibrik antre anndan kay sa, ap gen mèvèy k ap fèt kanmenm. M panse ke fò n ta al nan kwen kay la vre wi, men nou pa ka ale avèk de men nou non Sisèt. Fòk nou ta ale avèk baton, avèk kèk gwo wòch, pou si Izibrik soti deyò al ta wè nou, pou n te ka koresponn avè l. Sinon, l ap tiye n nan kwen kay li a wi. Oubyen tou, si n ta tande l ap wonfle madanm ni anndan an twòp, pou n te ka fonse pòt la, rantre anndan, pou n al pran pou madanm nan. Jwenn di a la Ti Cholin, se sa pou n fè wi, fò n ale vit wi. Ann al chache bagay yo non, anvan youn touye lòt sou kont nou anndan an la. Enben ann ale non Sisèt, sa pou n te wè a n gentan wè l deja, ann al sanble bagay yo pou n ka al nan kwen kay la. Sa w wè n ta fè la Sisèt? Nou pral dèyè wòch ou te sanble yo? Wòch yo tou la. N annik pote yo nan sak vini avè yo. Enben se sa n ap fè menm wi Cholin. Men pa bliye n ap bezwen baton tou. Kote n ap jwenn baton yo menm? Sa w di a se vre wi Sisèt. Men ou kwè yo pa ta gen kèk bwa dife nan kizin yo a? M panse fòk yo ta gen bwa nan kizin nan kanmenm Sisèt. Ann al gade pou n wè. Non non Cholin, fò n t al dèyè wòch yo anvan wi. Paske si pandan n ap parèt la mesye Izibrik ta sòti, li wè nou, li ka tou pase raj li sou nou wi. Enben oke Sisèt, ann fè sa kounye a. M pral fè mesye Izibrik aprann respekte madanm li. Nèg sa renmen fanm twòp. Malèrèz la chita l ap okipe l epi li menm se nan lòt fanm li rete. Ayayay, m pral wonfle l jodi a. Cholin, ranje zòrèy ou byen wi pou tande sa k ap di anndan an. Amwenn parèt mesye Izibrik parèt la mwen m ap tou plonje sou li. M tou an zing de kontraryete m la. A Sisèt, ou pa bezwen enkyete w non machè. Depi m tande yon sèl kout anmwey! Nou tout ap plonje anndan tande. Apa m poko tande anyen ti Cholin? Mwen menm mwen sou aksyon wi la. Piga misye se toufe l ap toufe manmzèl anndan an non. O, Sisèt poko poko poko. Kòmsi m tande manmzèl site non m. O o, a m tande o cheri se pa fòt mwen, se ti Cholin ki fè m fè sa. O! Sisèt nou mele. O, ti Cholin, sa m tande la? Ta sanble moun yo rekonsilye anndan wi. Hey! Se nou k nan cho wi. Cholin, pye m sa m manje m pa ba ou tande. Ann kouri. Mesye, gad kijan madan Zibrik anraje, gad kote l al site non m la mesye. M pap janm foure bouch mwen nan zafè fanm a gason ankò. Oh! Li mete n nan cho wi, Sisèt. Manmzèl fè n fè tout efò sa pou granmesi, menm yon kout pwen pa tire menm. M pa menm tande yon kalòt pati. Okontrè se cheri m tande.